6 konsèy ke w ta sipoze aplike pandan ane 2026 lan ki kapab evite ke w al fè menm erè ke w t ap fè nan ane pase yo. Check, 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 one, two, mwen vivan e m espere ke ou menm tou ou vivan, ou travèse ane sa. Donk depi w kapab wè videyo an, sa vle di wi, mwen menm avèk ou, nou travèse ane 2026 lan. Donk nou bay Senyè a glwa, nou ba l lonè, nou ba l egzaltasyon pou mèvèy sa ke li akonpli nan lavi nou. Tout kondisyon te ranpli pou n pa t travèse, men nou kapab di jiskisi Letènèl nous a secouru. Donk nou deja salye w, nou di w byenvini. Ban nou yon siy de vi, ban nou yon like, ban nou yon kòmantè pou n kapab asire nou ke ou menm ou la tou, w ap gade videyo sa. Yon lòt ane kòmanse, c'est sûr ke nou pa konn kisa l ap pote. E sa k fè m pa tèlman renmen di moun bòn ane, mwen pito di w ke volonte Senyè a kapab kontinye fèt nan lavi w pandan ane 2026 lan, paske se li menm ki gen kontwòl lavi nou. Pandan ke li menm l ap fè travay pa l la, nou menm tou, nou gen devwa pou ke nou fè travay pa nou an, pou ke nou kapab asire ane nou an kapab bòn. E sa k fè ke jodi an, mwen pote nan kòmansman ane a, 6 konsèy ke w ta sipoze aplike pandan ane 2026 lan, ki kapab evite ke w al fè menm erè ke w t ap fè nan ane pase yo. Premye konsèy ke m ap ba w pou ane 2026 lan, asire w ke Jezi, li se pi gwo enfliyansè lavi w. Sa m ap di w la a, se vre wi, depi kèlke zane, avèk la nouvelle technologie de l'information et la communication, sa nou rele NTIC a, sa ke nou menm nou pran l kòm rezo sosyo, eksetera. Donk, nou wè ke gen anpil mo ki fè aparisyon yo. Le mot influenceur, le mot follower. Donk, nou vin wè ke anpil moun yo di yo se lidè, anpil moun yo di yo se enfliyansè, anpil moun di y ap follow tèl enfliyansè. Youn nan bagay pou konprann, tout moun sa yo ke w ap swiv lan, yo pral gen pou yo enfliyanse lavi w swa pozitivman, swa negativman. E malerezman, anpil fwa yo enfliyanse lavi w negativman. E menm moun sa yo ke w wè dèfwa k ap enfliyanse lavi w pozitivman, anpil fwa, lè w pral tande yo tonbe nan yon zen, lè w pral tande yo tonbe nan yon bagay, ou pral reyalize ke anpil fwa sa yo t ap di w lan, se pa sa yo menm yo t ap fè. Donk, se sa k fè mwen menm, jodi an, mwen vin prezante w Jezi, l'influenceur par excellence. Nan Jan, chapitre 14, vèsè 6, li di, Je suis le chemin, la vérité et la vie. Nul ne vient au Père que par moi. Nan Jan 8, vèsè 12, li di, Je suis la lumière du monde. Celui qui me suit ne marchera pas dans les ténèbres, mais il aura la lumière de la vie. Lè w ap swiv Jezi, ou pa genyen pou desi demen. Tout sa l di, se sa l fè. Donk, mwen envite w, fè de Jezi pi gwo enfliyansè lavi w. Aprann pase yon ti tan avèk li. Aprann li Bib ou. Aprann chache prezans li. E ou va reyalize ke se te pi bon desizyon ke w te kapab pran pou ane 2026 la. Dezyèm konsèy m ap ba w pou ane 2026 lan, se aime ton prochain comme toi-même. Pawòl sa ke nou jwenn nan Marc 12 chapitre 31. Aime ton prochain comme toi-même. Lè w wè comme, ou wè konparezon. Li pa di aime ton prochain plus que toi-même, li pa di aime ton prochain moins que toi-même. Gen anpil sakrifis, gen anpil eksè ke w al fè, otomatikman se prèv ke ou renmen pwochen w plis ke ou menm. Paske si w ap fè yon bagay pou yon pwochen, li sipoze fè w byen, li pa sipoze fè w mal. Konsa tou, ou pa kapab wè yon pwochen dans le besoin epi pou pa ede l. Donk fò w aprann konnen kòman ou menm ou renmen pwòp tèt pa w pou ke w kapab aprann renmen lòt moun. Tout sa w pa ta renmen yon moun fè w, pa fè moun nan. Ou pa ta renmen moun imilye w, pa imilye moun. Ou pa ta renmen yon moun yo pase w nan betiz, pa pase moun nan nan betiz. Ou pa ta renmen moun meprize w, pa meprize moun. Chak fwa w pral fè yon moun yon bagay, toujou panse ke èske ou menm ou t ap kontan pou yo fè w li. E sa pral ede w a pran pi bon desizyon nan lavi w pou ane 2026 lan. Twazyèm konsèy ke m ap pote pou ou pou ane 2026 lan se evite fè depans initil. Tande byen, anpil fwa nou fè anpil depans, nou gaspiye anpil, pandansetan nou pral peye po kase a nan fen ane a. Lè m ap pale de depans, se tan, tan w, ou sipoze jere sa, ou sipoze fè yon bòn jesyon de tan ke Senyè a li menm li ba ou. Ou gen 24 è de tan ladan l. Pa gaspiye l, pa pèdi tan nan gade yon bagay ki p ap itil ou anyen. Chak desizyon w ap pran, asire w ke li pa initil. Ou gen lajan, ou gen enèji w. Gade, pran san w, fè yon bòn jesyon, kwonometre tan w, fè yon bidjè ak tan w. Gen anpil posiblite pou aprann, gen anpil posiblite pou konnen. Donk, pa pèdi tan w nan lwazi. Sonje ke lwazi se yon pastan li ye. Lwazi, se lè w fin regle bagay ki enpòtan, bagay ki serye pou lavi w, epi kounya la w al pase yon tan, w al nan lwazi. Donk, ou menm ki nan rezo sosyo yo, silvouplè, evite pèdi tan, pèdi tan, pèdi tan, epi w ap gade w wè jounen an gentan fini sou ou, sa w te gen pou w regle w pa menm gentan regle l. Donk, mwen envite w, pandan ane a, evite fè depans initil e ou p ap regrèt. Katriyèm konsèy ke m ap ba w pou ane 2026 lan, se alinye w avèk moun ki sanble w. Ban m repete l ankò, alinye w avèk moun ki sanble w. Si ke ou wè ke ou toujou nan yon litij, si ke ou wè ke ou gen de seri de moun nan antouraj ou, ou pa kapab antann ou ansanm avèk yo, se plis pwoblèm, se plis diskisyon, se plis pale anpil ke bon bagay, bon enèji, konnen ke moun sa pa ta sipoze alinye ansanm avèk ou. Donk, ou menm, ou bezwen idantifye moun pou ke w alinye w avèk yo pandan ane sa. Aprann de lanati. W ap wè gen diferan tip de animo, men ou pral reyalize ke yo chak yo p ap viv menm kote. Yo chak yo rete nan sous yo, yo rete nan orijinalite yo. Pa al chèche soti nan orijin ou pou ke w al konfòme w nan yon kote ki pral pote plis pwoblèm a ou menm. Paske w ap wè, si ke bèt de mè la li soti sou latè, otomatikman lavi l fini. E menm jan an tou, si bèt latè yo ale nan lanmè oubyen eseye pran lespas, y ap detwi. Donk, gen de seri de destriksyon ke w pote nan lavi w, se paske w pa t konnen pou w te alinye w avèk moun ki sanble w. Sa pa vle di ke moun nan se yon pwoblèm, sa pa vle di ke ou menm ou se yon pwoblèm, men sa vle di ke nou pa konpatib, nou pa kapab mache ansanm. Donk, si n pa ka mache ansanm, nou sipoze chache moun ke n kapab mache ansanm ak yo pou evite pou n kapab nan kerèl, nan pwoblèm, nan diskisyon tout lajounen. Donk, ou gen pou devwa, fè yon ti gade agoch, fè yon ti gade adwat, fè yon ti gade devan, fè yon ti gade dèyè, pou w wè kiyès ki antoure w e pou w wè ki kote ou sipoze avanse pou ane 2026 la. Paske enèji sa ke w te depanse nan ane 2025 lan, ou pa sipoze al depanse l avèk moun sa, paske ou gentan konn tanperaman l, ou gentan konn kijan l ye deja. Donk, evite epi alinye w ak moun ki sanble w. Senkyèm konsèy ke m pote pou ou pou ane 2026 lan se sispann pwokrastine. Anpil fwa, nou gen de seri de bagay pou nou reyalize. Anpil fwa, nou gen de seri de bagay ke nou ap fè. Epi nou di, you know what, m a gentan fè l, m ap voye l pou demen. Pandan w di w ap voye l pou demen an, gade pou wè, ane a gentan fini, men w gentan nan yon lòt ane. Evite pou w al fè menm erè sa yo ankò pandan ane 2026 la. Depi w kwè ke Senyè a te ba w yon ide, depi w wè ke Senyè a te mete yon bagay tou nèf nan tèt ou, se paske li deja konnen ke w gen kapasite pou w kapab fè l. Donk, sispann pwokrastine, sispann mete pou demen, kòmanse. Menm si ou ta pran yon echèk, kontinye. Menm si moun avè w, menm si moun pa avè w, kontinye goumen pou sa w kwè a. Kontinye avanse avèk lide a. Paske anpil fwa, lòm, se reyisit la yo aplodi, men yo pa aplodi pwosesis la. Donk, pa kite moun dekouraje w, pa kite moun distrè w, men kontinye oubyen rekòmanse fè sa ke ou te jije nan tèt ou ki t ap bon pou lavi w la, e ou va sezi wè ki gwo mèvèy ke Senyè a li pral akonpli avèk lavi w. Sispann pwokrastine. Avanse. Sizyèm konsèy ke m ap ba w pou ane 2026 lan, aprann pwoteje kè w. Ban m di w byen, si se pa ou menm ki pwoteje kè w, pa gen moun ki pral pwoteje l pou ou. Paske kè sa, ou bezwen l pou ke w kapab fonksyone. Sa vle di, pandan ke w ap viv pandan ane a, e se si nan tout vi w, dèfwa ou bezwen konsidere tèt ou kòm yon moun ki soud. Dèfwa, ou bezwen konsidere tèt ou kòm yon moun ki avèg. Anpil fwa, nou pran twòp bagay, nou fè l pèsonèl, epi n al konsantre, epi nan konsantre, sa w tande a la, san w pa ka sikile byen, menm kote a la, ou gen pwoblèm respirasyon, menm kote a la, kè w kòmanse ap ba w pwoblèm, ou e lopital, se depresyon. Silvouplè, pwoteje kè w. Sispann pran bagay yo pèsonèl. Gen de moun, misyon pa yo menm, se pou yo kapab etire lapè w, se pou yo kapab wè w toujou nan tristès, se pou yo kapab toujou wè w ap kriye. Donk, ou menm, ou pa nan reponn moun yo, ou pa nan yon pakèt litij, yon pakèt pale anpil. Gade, ou bezwen, gade, chill. Dèfwa ou bezwen just vag. Gen de bagay ou wè moun nan bezwen yon repons, pa ba l repons lan, ok? Pa bay moun nan à dire. Gen de moun, se yon ti kal yo vin chèche pou ke yo ka al kraze w. Pa bay moun nan à dire. Pa pran anyen pèsonèl. Gade, vin yon lòt vèsyon de ou menm pandan ane a. Se pou yo wè ou chanje. Se pou lè yo panse ke yo pral dige w nan feblès ou a, epi yo wè ke, moun sa ki te la 2025 lan, se pa li menm ki la 2026. Paske w gen yon kè pou pwoteje. Ou gen yon pakèt fanmi ki depann de ou menm, ki bezwen prezans ou. Donk, ou pa dwe kite pwoblèm ba w pwoblèm. Se ou menm ki pou bay pwoblèm yo pwoblèm. Donk, evite kite bagay yo antre nan kè w, men pwoteje kè w. Mete yon baryè, mete yon barikad pou anyen pa vin deranje w. Paske pou ane 2026 lan, se pou toujou gen lajwa, se pou toujou gen gete de kè, se pou toujou gen yon pè nan lespri w. Donk, se tout konsèy sa yo ke m te pote pou ou pou ane 2026 lan. M espere ke ou kapab aplike yo, petèt sa ou te konnen ou kapab ankò plis mete anfaz sou yo, paske mwen menm se sa yo m pral aplike tou. Donk, mwen te vle pataje l ansanm avèk ou pou ke nou tout nou kapab yon pi bon vèsyon de nou menm. Si ke mwen menm mwen aplike l, si ke ou menm ou aplike l, mwen si e sèten n ap gen yon pi bèl sosyete, n ap gen yon pi bèl Ayiti, paske se nou menm ki pa bon, se pa peyi a ki pa bon. An nou rete fèm, an nou kenbe fèm e pa bliye ke volonte Senyè a kapab fèt nan lavi w pou ane 2026 la. Si w rive nan fen videyo a, pa bliye ban nou yon like, ban nou yon kòmantè, si w potko abòne, abòne e mwen si e sèten ou pap regrèt paske ou pral gen plizyè de videyo sa yo pandan tout ane a. Bondye beni w, se te yon plezi. Babay, non pa m se Frè Mendy, a la pwochèn.